Evolution Chrétienne. Bonjou, bonswa a tout fanatik Evolisyon Kretyèn. Mwen retounen nan kay la jodi a pou yon bi byen detèmine. Kisa ke l ye? Ha! Nou wè jan m kontan? M pa konnen si nou kapab di m kisa fè kè m kontan konsa. Ebyen, mwen gen rezon. Kisa ke l ye? Ebyen, m pral di w. N ap di w mèsi a ou menm ki te abòne avèk chanèl la, YouTube lan. E nou santi nou kontan apremidi an la pou nou vin remèsye w. Ou menm ki te fè yon zanmi w, yon fanmi w, yon kouzen, yon kouzin, yon matant, yon tonton abòne avèk Evolisyon Kretyèn. Nou ta engra anpil pou nou pa ta di w mèsi. A wi, n ap salye tout moun k ap koute nou Brezil, Ayiti, Etazini, an Chin, a ou sezi, an Espay, an Itali. Poukwa pa Chili? Ebyen, nou la n ap travay. Ebyen, kisa ke l ye? Nou di w mèsi dèske ou fè nou rive avèk 1000 abòne. E nou konnen w ap travay pou nou. Nou menm n ap travay pou ou tou. Ebyen, kisa ke l ye? W ap kontinye fè mesaj la pase. Pataje videyo yo, kòmante, like, epi di zanmi w yo Evolisyon Kretyèn gen yon mesaj l ap fè pase. Ebyen, kisa l ye? Fè l abòne. Ebyen, nou di w mèsi paske nou menm, menm si ke w wè nou pa lage seri an jan ke w te konnen nou te kòmanse avan, ou konnen akoz de jan sitiyasyon an ye, bon, nou pran yon ti poz pou nou ka choute videyo yo. Men se pa pou otan ke nou p ap travay. Nou toujou ap travay pou ou. Ou menm tou gen travay pa w pou fè. Kontinye gade videyo yo. Epi di lòt moun yo tou kontinye woule videyo yo. Sa enpòtan pou nou tou. Sa se mwayen ou kapab ede nou. Ou kapab ede nou nan biznis lan. Enben kisa ke l ye? Pou nou kapab fè mesaj la pase. Se pou gade videyo yo. Pa annik abòne san ke ou pa kòmante, san ke ou pa like, san ou pa fin gade videyo nèt. Fò w gade tout videyo yo. Konsa w ap ede nou avanse. Nou menm n ap travay pou ou. Ou menm se sèl mwayen ou kapab ede nou, se pataje, fè tout moun konnen kisa ki evolisyon kretyèn nan. Ebyen mezanmi, pa bliye nou la n ap travay pou ou. Ou menm ki gen yon zanmi w ki bò kote ansanm avèk ou, pandan w chita w pa fè anyen, ou ka ale sou paj YouTube lan ki se Evolisyon Kretyèn pou al pran yon mesaj, pou al gade yon mesaj, yon bèl mesaj n ap fè pase sou evolisyon kretyèn k ap bon pou ou. Pataje l nan lekòl ou, nan legliz ou malgre konnen nou konnen poko gen kote pa sèvis poko ka reprann. Men ou kapab pataje ide ansanm avèk yon moun, yon lòt. Epi konsa li menm tou li pral pataje l avèk yon lòt moun. Konsa mesaj la ap rive pi lwen. Mezanmi avanse, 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 kontinye abòne, abòne, abòne avèk Evolisyon Kretyèn. Paske nou konnen se sèl mwayen ou kapab ede nou. M p ap mande w lajan non. Men, pou m di w abòne, pou m di w kòmante, pou m di w ban m yon ti like, haa, ou mèt di m pale anpil, m p ap ba w manti, m pa ka pa fè sa vre, m ap travay pou ou menm tou fòk ou ede m, fòk ou ede m avanse. Mezanmi, nou konnen kiyès li ye deja, se Gabriel, ebyen nou la, n ap travay pou ou, n ap mande w kontinye fè mesaj la pase. Nou konnen mezanmi nou gen reyalizatè yo ki la mezanmi menm si nou pa wè yo, men yo toujou ap travay, yo toujou ap pale ansanm avèk nou pou nou konnen kijan ke nou kapab fè mesaj yo pase. Men nou menm tou, ou gen travay pa w pou fè. Abòne, hein, abòne, like, kòmante, pale avèk zanmi w, avèk fanmi w. Gade, li te mèt an Chin, an Espay, an Itali. Di yo sa, gade, yo te mèt gade kèlkeswa lang yo pale a. Gade, bon, gon bagay ki plis avantaj toujou, ou te mèt pa konn pale yon lang, ou ale sou tradiksyon. Hein, ou ale sou tradiksyon, tradui depi ou mèt gen yon zanmi jis an Chin. Ou gen dwa di l abòne avèk Evolisyon Kretyèn. M pa bezwen konn si l ap konprann sa n ap di a, si l p ap konprann. Sa ki enpòtan pou nou, nou menm, se abòne avèk chanèl la, se like, se kòmante. Mezanmi, abòne avèk chanèl la. Zanmi abòne, m ta swete aprè yon 3, 4 mwa ankò lè m tounen la pou m di nou n a 2000, n a 3000, poukwa pa a 100 000. Hein? Sa bon n ap travay, men ou menm tou fòk ou ede nou. Ou konnen san ou menm, nou pa ka avanse. Men se ou menm, pandan n ap travay pou w ap gade tou sa n ap fè yo, w ap ankouraje nou avèk kòmantè yo, kritik yo. Hein? Si gon bagay ke nou mal fè, ou menm ou kapab pote yon kritik pou nou, kritik yo ap ede nou avanse. Ok nou pa kòmsi lè w pral pote kritik yo nou pral non gen kritik ki bon, kritik yo bon pou ede nou avanse avèk travay ke n ap fè a. N ap tann ou, Pataje videyo yo, abòne, gade tout videyo nèt, like yo, pataje avèk zanmi, fanmi, zanmi, sou tout gwoup, sou tout zanmi ou gen sou WhatsApp ou, pataje sou Messenger, tout bagay nèt, Instagram, tout bagay nèt, pataje yo pou videyo rive pi lwen, pou tout moun kapab gade ki mesaj n ap fè pase sou evolisyon kretyèn. Mezanmi, jodi a, m pa gen mo ankò pou m ta di nou mèsi. M pa gen mo pou m ta di nou mèsi. Paske nou fè kè m kontan, nou wè jan kè m kontan la, m konnen apre yon 3, 4 mwa ankò, se ale n prale nan 3, 400 e pik mil abòne. E n konnen avèk Jezi, tout bagay posib. Nou konnen fòs nou, se Jezi li ye, ok, Bondye devan, nou menm nou dèyè. Epi avèk Granmèt la, n ap avanse pou pi devan. Mèsi, mèsi, se te Frè Gabriel, Évolution Chrétienne. Merci beaucoup.